ti klendèy, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm ki se Lovely. N ap kontinye pale sou lavi selibatè. Si w fèk monte sou chanèl sa a, byenveni ankò yon fwa, mwen kontan ke ou la. Nan chanèl sa a, mwen pale koze fanm ak gason. Si se yon sijè ke w enterese, tanpri abòne. Bon retou sou Clin d'Oeil, n ap kontinye avèk seri ke nou genyen lavi selibatè. Nou genyen anpil kesyon ki te poze ke m ap eseye reponn. Premyè kesyon ke yo te poze, kisa k selibatè la menm? Èske si mwen fiyanse mwen nan seliba tou? Ok, selibatè la se yon sezon. Li gen plizyè pati ladan l. Premye pati an se ou pou kont ou, pa gen pyès moun k ap pale avè w. Je suis seule au monde. Pa gen pyès gason k ap kase ti bwa nan zòrèy ou. Gen moun yo renmen di sa, m pa menm konprann kòman kase ti bwa. Antouka, dezyèm pati a ki pati kase ti bwa a. Gen anpil fi ki di entèl ap koutize m. Men mwen gen anpil zanmi gason tou, mesye yo di konsa, m ap met may sou entèl. Antouka, itilize mo ou vle. Sa se dezyèm peryòd lan. Gason ap met may. Se menm jan avèk politisyen nou yo. Lè yo vini, yo vini avèk yon bèl diskou. Epi ou menm fi a, si w enterese, ou tou la. Twazyèm pati a ki se menaj, ou se menaj entèl. Pati sa a, se yon pati ki vrèman enteresan, kote ke fi a, ni gason an tou, y ap diskite pou yo konnen èske yo vle ale pi devan. Paske premye pati a lè gason an t ap met may oubyen l t ap koutize a, prèske se gason an ki te plis pale. Li t ap di men pwojè li, men sa l ta renmen. Epi kounye a la, lè nou vin renmen, nou toulède ap pale, epi se nan sezon sa a ke w vin konprann moun nan, èske nou vle renmen, èske nou vle kraze w kite sa, ou konprann? Ou ka wè, lè gason an t ap koutize a, nou te gen yon randevou pa egzanp, epi w vini 2 zè, 3 zè tan an reta, oh gason an vrèman kontan wè w. Men lè nou renmen, 30 minit poko pase, gason an gentan ap di, kote w, e sa m pa renmen an wi. Ou gentan ap konprann ki jan de moun ou gen kounye a. Paske nou an ti jan plis montre vrè vizaj nou. Nou pa fin montre l nèt non, men nou montre vrè vizaj nou an ti kras. E si sa pa mache, nou antre nan yon lòt peryòd ankò ki se fiyansaj. Gason an pwopoze pou li marye avè w. E nan peryòd fiyansaj lan, li vrèman enpòtan peryòd sa pou nou pale, kisa nou renmen, kisa nou pa renmen, kisa nou swete, kòman nou swete viv lavi nou, èske nou vle gen pitit, èske nou pa vle pitit. Nou prepare tout bagay pou n konnen èske nou toulède sou menm pwen pou nou antre nan maryaj. Depi ou fin siyen papye a, kontra a, ou antre nan maryaj, se lè sa a ou kite seliba. Ou toujou nan seliba malgre ou fiyanse, ou kite seliba, se jiskaske papye siyen ou se mesye entèl, ou se madanm entèl. Nan peryòd fiyansaj lan, li vrèman enpòtan pou nou diskite anpil bagay. M ap raple m ke gen yon ti gason ke m te renmen anpil! Anpil, anpil, anpil. Mwen menm, nan konesans pa m, kounye a m kòmanse granmoun, m pral gen 30 an! Ah! M pa ka tann pou m wè lè m gen 30 an kòman m ap reyaji. Anpil sajès pral ogmante, men sa m tande e sa m swete tou. Nan tan lontan, mwen m te panse ke renmen avèk yon moun se te plis santiman, chemistry, sa m santi. Men, lè m gade Jenèz chapitre 2, ah, m pa vrèman wè pati chemistry an non, m pa vrèman wè sa w santi. On vèsè ki di konsa, oh, nan dènyè videyo a mwen te kòmanse di vèsè a wi, epi m di bla bla bla, paske fokis lan te nan premyè pati an. Fokis lan pral nan dezyèm pati a, pral di nou tout vèsè a. Vèsè a te pati konsa. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable. Ou tande? Semblable. Se pa nenpòt èd. Nan vèsyon anglèz lan, yo di konsa, yon èd ki compatible. Nou prèske menm. M pa konnen si w konn gade Frè Taylor. Mwen still ap tande Frè Taylor jous jodi a paske e m renmen l, li konn pale sou maryaj tou. E m enterese de bagay maryaj, m konn tande Frè Taylor. Frè Taylor konn di ke, oh, si w se zaboka, ou bezwen kasav, si w se pen, ou bezwen bè. Se menm pati a vle di nou sipoze sanble avèk moun nan. Ou pa ka nan relasyon avèk yon moun sèlman chemistry an, sèlman ou santi yon bagay pou moun nan, men nou pa ka gen yon konvèsasyon, nou pa renmen menm bagay, pa gen yon pwen komen antre nou. Nou tankou la nuit et le jour. Pa gen pyès bagay ki antre nou an pwoblèm. Gen anpil moun ki di l yon lòt fason tou. Moun yo konn di, oh, Ethel pa konn nimewo pye l. Gen anpil moun pran nan plizyè sans, men se menm bagay la. Si w pa konn nimewo pye w, ou jis pran yon moun ki pa sanble w. Ok? Ou pran yon moun, please. Nou sipoze pran yon moun ki menm jan avè nou. Sa k fè pati seliba a li vrèman enpòtan, kit ou nan pati koze a, kit ou nan pati fiyansaj la, li enpòtan pou w konnen moun sa a èske nou sanble pou nou avanse pi devan. Dezyèm kesyon ke yo te poze m, ki vrèman enteresan, ki te ban m yon ti tan pou m te reflechi. Yon moun poze m yon kesyon, li di m konsa, Oh, ou toujou ap di konsa, oh, fòk ou fè sèks aprè maryaj. Si Bondye te vle nou te fè sèks aprè maryaj, poukisa li pa ba nou pati ògàn jenital nou yo aprè maryaj? Enteresan wi, poukisa vre? Poukisa Bondye pa bay gason yo peni, bay fi yo vajen yo aprè yo fin marye? Paske Bondye pa kreye nou wobo. Non, li pa kreye de wobo, li kreye de imen. Li ba nou yon bagay ki rele volonte. Nou t ap di Bondye enjistis tou si l te jis kreye nou konsa pou n fè tout sa l vle? Humm. Non, nou pa t ap janm di Bondye nou an jis. Nou t ap di, Oh, sa se enjistis, mezanmi. Bay moun nan chwa. Moun nan ka chwazi sa l vle. Humm. Se sa Bondye fè. Bondye se konesans lan menm. Bondye konnen li pa fè wobo, li fè imen, li fè moun, li ba w volonte. Li konseye w kisa pou fè. Men m pa kwè gen yon vèsè kote Bondye di fè sa. Li konseye w, li sijere w fè sa ki byen. Li jis prezante mal e byen, li konseye w pou pran byen. Se sa k fè li ba nou tout bagay epi li di nou, menm jan okòmansman, li bay tout bagay sou latè epi l di Adan avèk Èv, pa ale la. Li ba w tout bagay, sèlman ti eksepsyon sa a. Mezanmi! Mezanmi! Ah! Nou pa ka kanpe ti sa a? Antouka, li difisil, nou konnen sa, Bondye konnen sa tou. Men rezon ki fè li pa ba nou n aprè maryaj paske li se yon Bondye ki jis epi li ba nou volonte pou nou fè sa nou vle. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade Clin d'œil avèk mwen menm ki se Lovely. Jodi a nou t ap kontinye avèk seri Lavi selibatè. Nou te pale de etap ki genyen nan seliba a e nou te reponn kesyon poukisa Bondye pa t bay mesye yo peni yo, medam yo vajen yo aprè yo fin marye pou l te ka evite yo fè sèks lan. Mèsi ankò yon fwa paske w te pran ti tan pou te gade Clin d'œil. Si w poko abòne, sa w ap tann?.